Open your Bibles with me, Isaiah chapter 43, Ezayi 43. We're only reading two verses, verse 18 through 19. But just like last night, I'm going to go back to a couple of verses in the whole chapter. Jan yè swa, nou te tounen nan plizyè vèsè. Men vèsè kle a, se vèsè 18 e 19 nan Ezayi 43. Vèsè 18 e 19. Li di, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ke Bondye kapab beni pasaj sa pou l'édification commune de nos âmes. Bon, mwen amèn la, non? Tèm ke n ap debat aswè a, se t ap yon sous-tèks, paske nou gen yon tèm pandan semèn nan, ki se un nouveau départ avec Dieu. Aswè a, nou vle pale de la promesse d'un nouveau départ, the first step in the new me. La promesse, the promise of a new beginning is the first step of a new me. La promesse d'un nouveau départ. Seyè, nou di w mèsi pou pawòl ou ki transande les cœurs les plus durs. Lè w pale, ou chanje les temps et les circonstances. Lè se lachè k pale, l fè plus de mal que de bien. Men lè se ou k pale, ou ranfòse, ou touche, ou bay fòs, ou ankadre, ou panse les blessures, ou konvenk sa pou konvenk, ou ekspoze sa pou ekspoze, ou eksploze sa pou eksploze, epi pou chanjman ki nesesè yo pou yo fèt. Aswè a n ap sipliye w, tanpri, Pè, you've done this before countless times. We trust and believe tonight you will give us a word for your people tonight. We love you, we magnify your name. In Jesus Christ, your Son, we pray. Amen. Nan lang ebrayik la, nou konnen ke Labib ekri nan de lang, li ekri nan, li ekri an, Nouvo, Ansyen Testaman, se fèt, li ekri an ebre, epi Nouvo Testaman ekri an grèk. Pa genyen twòp mo vre ki presi, ki eksplike mo pwomès. Ebrayik, nan lang ebre a, li sanble yo sèvi avèk yon pakèt jan de mo, pa egzanp, pale, dire, pawòl pou eksplike pwomès. Men li pa defini l, non, men li eksplike pwomès. Menm bagay la tou pou le Nouveau Testament. Sa di depi ou tande yon pawòl pale, yon moun ap di yon bagay, se avèk mo sa yo sèvi pou yo dekri kisa yon pwomès ye. Men tout pale, men tout pawòl se pawòl, men tout pawòl pa menm. Paske pawòl la depann, oubyen fòs pawòl la, li depann de plizyè bagay. Premye bagay li depann de li, se kiyès ki di pawòl la. Fòs ke pawòl la genyen depann totalman de moun ki di l la. Èske n avè m la, hein? Dezyèm bagay, lè moun nan fin di pawòl la, sou kisa l kanpe pou l di pawòl la enpòtan tou. Paske gen blofè. Kote moun ka fè la, gen blofè. Blofè a, li di anpil pawòl, men li pa ka back up pawòl la. M sonje lè m ap grandi, when I was in high school, because I was always this big kid, yon pakèt zanmi m, depi yo wè m la, yo toujou gen fòs pou yo kanpe batay. M toujou di yo, if you decide to go fight, you're on your own. Ah, kote moun ka fè m la, hein? Pa panse paske m gwo nèg la, se yon aparans ke m genyen. Kote moun ka fè m la, hein? Èske gen moun ka fè m la, hein? Kote moun, aparans mwen genyen, men m pa pral batay pou nèg. Kote moun ka fè m la, hein? Depi batay la fèt, premye moun ki deplase, se mwen. Because I'm gonna graduate, I'm in school, m pa pral sispann pou m pa eksplike pastè a, men sa k rive, yo sispann, mizè pou mwen. Kote moun ka fè m la, hein? Se tan sa m fè respè m. Èske gen moun ka fè m la? Men gen blofè ki fè des promesses. And they are empty promises. Why? Paske pwomès la pa chita sou anyen. Une promesse, se yon angajman solanèl. Yon asirans oubyen yon garanti que quelqu'un fera exactement ce qu'il dit. Sa vle di, sa w wè l di l ap fè a, l ap fè. Se sa yon pwomès, yon pwomès, li angaje yon moun lè l di l ap fè yon bagay pou l fè l. La qualité de cette assurance, m di talè a, li pa, li solid, ke la, li chita sou karaktè moun ki fè pwomès la. Et son aptitude à produire des résultats. So if somebody makes a promises, the promise, the weight of the promise, right, sits on who makes this promise, and can he back it up? Can he back up what he promised? So tonight we're going to talk about a promise. See, if we're talking about a new beginning, a new step, well, the first thing we need to know is embrace the promise. Kote moun ka fè, mèsi la, avè m la, hein? Se anbrase pwomès ki fèt la. Les humains sont incapables, m di enkapab, wi, de faire des promesses qui indestructibles. Humankind cannot make unbreakable promises. Why? Parce que nature même de l'homme, li di w si w apiye sou yo, se ou ki nan erè. Si sa l di w l ap fè pou ou a, ou apiye w sou li, se ou menm ki nan erè. Paske Labib di, malheur à l'homme qui se confie en l'homme, qui prend la chair pour son appui. Why? Because we are fallible. Because we are fallible. That's why I heard somebody says one time before, promises, pa vre, is a comfort to a fool. Se konsa ou kalme yon moun sòt, ou fè l pwomès. Lè w bezwen kalme yon fanm, ou fè l pwomès. Ah, kote moun ka fè l? Nan afè, nan afè. Depi ou tande, depi fi a tande w ap marye avè l. Ah, èske se manti m ap fè la? Avè m ou dakò, wi? Depi l tande w ap marye avè l, w ap ba l, epi ou fè l pwomès. Pwomès, pwomès, pwomès. Men aswè a, nou vin pale de yon pwomès ke yon moun fè, ke Bondye fè. E pwomès la, pa vre, e moun ki di pawòl la, nou pral pale de li, epi nou pral pale de sou ki sa l chita pou l fè pwomès la. Moun ki la yè swa, nou te pale de kontèks la, nou te di nan Ezayi chapitre 41, 42, epi nan fen, Letènèl ap voye pinga bay pèp la pou di, ranje kò, ranje kò, chanje lavi w, m renmen w, m apresye w, m ap fè wout pou ou, m ap fè dè mèvèy pou ou, chanje fason w ap viv. Epi nan fen chapit 42 a, li di, malgre m pale w, m pale w, m pale w, ou pa janm tande. Bon, ok, fine, m ouvè pòt la pou yo fè, pou ènmi antre vin pran w, pou yo fè sa yo vle. E se kounye a m panse moun ap fè sa l vle, epi l panse Bondye bliye l. Paske tout, y ap ofri nou Bondye Tonton Nwèl. Oh, he blesses, great. He heals, yes. He empowers. Li fè gras, li ouvè pòt, li leve defi. Ouais, il est aussi un feu dévorant. Ah, manti, ah, kote moun ka fè m la, hein? Sa vle di w ap pale peche, moun gen pwoblèm avè w, paske yo prezante yon Bondye tankou Tonton Nwèl k ap ouvè, k ap bay kado, bay kado, bay kado. Depi w bay ofrann, l ap bay kado. Ou voye ofrann Salomon, kado. Ou voye tout sa w bay. Bon, paske Bondye kado sèlman l ap bay. Well, il est aussi un feu dévorant. Lè l di w fè respè w, se fè wòl ou, paske malè ka rive w. Si dyab pa manje w, se paske l gen zye l fikse sou ou. Se sa David konprann nan Sòm 51, wi. Li di, Seyè, pa wetire lespri w nan mwen. Kale m, ou mèt kale m, Seyè. Ou mèt bat mwen, Seyè. Kote moun ka fè m la? But do not move your spirit from me. Why? Because once the spirit of God is moved away from you, you become susceptible. You are open to anything. Paske se sèl prezans Bondye sou lavi w ki fè ke w ka devni sa Bondye vle w ye a. Ah, èske gen moun ki avè m la, eh? Oh, that dream that you have, that goal that you have, the desires that you have, si w vle antre ladan l, se pou kenbe kò w piti piti nan pye Bondye. Paske si w retire prezans li nan lavi w, because it's his covering ki fè dyab pa manje w. See, the thing that, m fè 6 an m ap travay nan prizon timoun Fort Lauderdale la. M sonje avan, before I left, Pastor Bob, nou ap mande rez. Yo pa janm ba nou rez. Yo build yon brand new prison in the Everglades. Se pa sa k fèt kounye a, pa lontan. Prizon an rete vid pandan 2 zan. So, dènye fwa nou chita avèk reprezantan gouvènè a, epi m poze kesyon. M di, men nou tout n ap travay di la, y ap peye nou yon ti kras kòb. Nou bati yon prizon, nou kite l vid. Poukisa nou pa t envesti kòb sa a? Se te 2018. Pastè Abner, fi a reponn mwen, li di, nou pral fè yon census in 2020. Se census yo poko fè a, ki di yo fò yo bati yon prizon. I hope you get that. I hope you get that. Yo poko menm fè census la, non, men census la gentan di yo avan census la fèt pou yo bati yon prizon. Mwen menm ki nan prizon chak jou, m pa wè ti blan nan prizon an. M pa wè ti jwif nan prizon an. M pa wè ti italyen nan prizon an. M pa wè chinwa nan prizon an. M wè ameriken nwa, m wè ayisyen, m wè jamayiken, m wè bahemyen nan prizon an. Kote moun ka fè la? Kote moun ka fè m la, hein? Paske, sa di timoun nan, yo bati prizon an pou yon pakèt timoun ki poko menm gen laj la kounye a. I hope you understand what I'm trying to say here. Li di, avan timoun nan menm gen laj pou l vòlè, yo gentan rele l vòlè. Yo tèlman rele l vòlè, yo gentan gon plas pou yo mete l kòm vòlè. I hope you understand this. Sa di, sistèm nan gon jan l ranje, se pou lavi w pase mal, se pou w mouri avan lè, se pou fè tout bagay pou lavi w pa mal pase. Se la prezans de Dye sèlman ki pou sove w. Se je Bondye ki pou sou lavi w sèlman ki pou sove w. And that's why I pray in the church we get to a place in time we understand ke lè Bondye di w chita, chita. Lè Bondye di w ranje kò, ranje kò. Lè Bondye di w kite sa, kite sa. Amen. Lè Bondye di w pa reponn, pa reponn. Lè Bondye di w pa batay, pa batay. Now, in chapter 43 now, li kòmanse pou di, ainsi parle maintenant l'Éternel. Epi premye fwa li te pale deja, li te ouvè pòt pou ènmi an fè sa l vle, epi kounye a la se yon lòt Letènèl k ap pale la. Se yon Letènèl ki konprann akoz de lanmou l gen pou ou, l pa ka kite w mouri la. Ou merite, wi, pou lavi w ta pase mal, but you carry my name. For my name, kote moun ka avè m la? Akoz de non m ou pote a, m pa ka kite w mouri la. M ap kite w pran ti tap, kèk tap, men m pa ka kite w mouri. Èske gen moun ka avè m la, hein? W ap pèdi kèk somèy, men m pa ka kite w ap viv nan solitid an pèmanans. M ap chanje bagay yo. I'm trying to tell you something. Wè, lanmou ke Bondye genyen pou mwen ansanm avè w la. Menm si w pa ta gen lòt rezon, pa gen lajan, pa gen sesi, sela, pou bay Bondye lwanj, but because of his love, just worship God for his love. The Bible says his mercy renews every morning. You might wake up the next day and your luck changed paske volonte Bondye, sa Bondye ye, his mercy just renew over your life. Li di, ainsi parle maintenant l'Éternel. Epi la, ann pale de pwomès ki fè. Kiyès ki fè pwomès sa? Letènèl. La Bible déclare, Pasteur Bob, que les promesses de Dieu sont fidèles à sa nature. Let me say that again. The promises of God is faithful to his nature. So, sa vle di, se sa li ye. Sa vle di, pwomès li yo pa ka lòt bagay ke sa nati li ye. I'm gonna give some examples. Dieu ne ment jamais, sa se nati. Li pa janm fè manti. Kote moun ka fè m la, hein? Sa fè nan Nonb 23, vèsè 15, li di, Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir, ce que sa bouche a dit. Amen, dakò. His nature is truth. So when he make a promise, he has to hold, he has to be accountable. Why? Because his nature is truth. M ka di w pawòl la, se pa paske w bon vre, non. Se paske nati l mande pou l fè w gras. Gen pwomès Bondye relache sou lavi w, m sispèk ou kòmanse gen lespri ou fè l fè kòlè ase pou l ta kite pete fyèl ou. But because his promises have to be true to his nature, David di sa, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon. He doesn't do us and treat us the way our sin deserve. He shows us love, he shows us mercy when we didn't deserve it. He shows us grace when we didn't deserve it. The wrath ki te dwe tonbe sou nou an, se li l pran. Lè m ap fete Pak, M toujou sonje yon konvèsasyon m te fè avèk yon Jewova, yon temwen de Jewova. Li di, oh, si Jezi te Dye, lè l kanpe sou lakwa, l ouvè bra l, poukisa l ap rele Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? M di, egare, ou pa konprann. Paske Ezayi eksplike l trè klè. Paske Dye, Jésus était à la fois Dieu, il était à la fois homme. Sa vle di, li te anvlòp la, men sa divinite toujou anndan l depi jou l fèt la. Labib deklare se pou la premyè fwa, sou lakwa, Jezi pran pa n diven. Mesye, nou konn sa m di la. Epi Ezayi pral eksplike sa. Ezayi di, ce sont nos péchés brisés pour nos iniquités, les châtiments qui nous donnent la paix est retombé sur lui. Ebyen, lè l kanpe sou lakwa, se pou la premyè fwa, se lòm nan ki kanpe avèk yon pakèt peche sou li ke l pa fè. Li kanpe sou lakwa avèk fado m yo, erè m yo, tèt chaje m yo, vye chwa m yo, vye desizyon m yo, epi l ouvè de bra l, epi li pran pa n Bondye, paske prezans Papa a deplase, paske Papa a pa ka nan anvlòp peche a. Anyways. Les prophètes de Dieu sont fidèles à sa nature. Yon lòt nati ankò, c'est ce qu'il est, sa renommée. Le psaume 138, verset 2, li di, Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom à cause de ta bonté et ta fidélité. Li di, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. He is known to do what he says he does. Se pa sèlman sa nati, paske li pa ka bay manti, ki fè ke wè, dezyèm rezon, se paske li gon renome, li gon non, fò l pwoteje non l. Pastè Bob, fò l kenbe non l. Paske li pa vle moun al di, se paske l pa ka, non, non, fò l kenbe non l, paske l gon renome. Akote mwen, m ap pale ak kèk moun Bondye fè wout avè l la. M ap pale ak kèk moun Bondye kenbe pwomès li deja nan lavi yo. M ap di sa tou senpleman, se pa la pou Bondye kite w mouri, kote l soti avè w, pou wout li fè avè w, pou jan l pwoteje w, pakou soufrans lan, wè fyèl ou pa t pete, paske l konnen renome sa toujou la toujou. Li gon renome. He has a name he has to protect. Dans le psaume 91, il dit, puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Sa di non, depi non, non bagay. Kote moun ki avè m la, hein? M te gon ti machin, m te gon yon gwo Suburban. Mwen al preche Miami, li 1 è di maten, m ap rantre lakay mwen. Paske Suburban nan di li p ap kouri plis ke 50 miles an hour. So I would be on 95, m oblije get off pou m pran wout atè, pou m rive jis Margate. Li konn 1 è di maten, machin nan p ap rive lakay mwen. Lè m fin preche, moun beni, y ap gonfle, pase men nan tèt madanm yo, mwen menm nan wout la. Ah, kote moun ki avè m la, hein? Nan wout la. Gon blan nan kote m te rete a, blan an di m, I can fix your car for you. Epi di nenpòt lè machin nan gen pwoblèm, rele m, m ap fin ranje l pou ou. Di misye pa gen pwoblèm. Gen lè machin nan kanpe vre, e li m rele. E misye toujou di, men, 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 what kind of pastor are you? He says, you are the only pastor I know that is driving this kind of car. Li di, my pastor drive a $150,000 car. M di, your pastor is not a Haitian pastor. A kote moun ki avè m la. M di, your pastor is not a Haitian pastor. Paske us Haitian pastors, kote moun ki avè m la, hein? Depi w achte yon ti bagay, yo di w se lajan legliz. Manti m ap fè, manti m ap fè. Epi yon lè, m sonje, n ap pral pèdi ti, sa n te gen yon ti townhouse, nou pral pèdi ti townhouse sa. Epi pandan m ap priye, madanm mwen di, chache kote w jwenn bwat, pote bwat pou nou, pou nou ka move, paske y ap mete n deyò. Men tout lè l ap di m sa, m pa janm gen okenn krentif nan mwen. Epòk 2008, lè moun ap pèdi kay adwat agoch. M di m p ap chache bwat, paske si m chache bwat, I just give up. Se give up, m give up. Men l pa gen menm dimansyon fwa avè m. Epi lè l di, ou pa vle achte bwat, chache bwat, mwen menm chak kote, chak jou l vini ak yon pakèt bwat. M di, w ap mete ba yo atè, lè ba yo ranje, se yo k ap mete yo anlè ankò. But the 24 hours before the sheriff comes pou l mete nou deyò, epi m di, m rive lakay la, m jwenn tout moun lakay sa. Manman m te lakay la, ti gason an, epi madanm mwen, epi m wè tout moun la, prèske yon tristès anvayi yo. M di, men nou mèt monte anlè. M rale yon chèz, m di, Seyè, chita. Kote moun ki avè m la, hein? M di, let's have a conversation. Kote moun ki avè m la? Se pa t sa w te di m, se pa t sa w te pwomèt mwen. Let's have a conversation. Kote moun ki avè m la? M di, Lord, let's have a conversation. This is not our deal, this is not the conversation we had. Kote moun ki avè m la? M al pran madanm mwen nan Southwest Kendall anba, nan pakèt moun ki pale bon ti franse, epi m trennen l vin anba sa avè m, epi yo te gentan wè l pa sanble m, kote moun ki avè m la? M pa pale bon franse ase, li di kounye a pou yo wè, se cherif ki vin mete n deyò. M di, se pa konvèsasyon sa te genyen. Epi pandan m ap priye, epi m sonje la parole de Dieu ki di m Bondye kè pou non l, epi m di, Seyè, m di, si yo mete m deyò la, e blan sa, chak jou k ap pase levanjil m ap preche a an jwèt la, e blan sa k ret tou pre a, k ap pase ministè sa w ban mwen an, predikasyon sa w ban mwen an, e pa pou mwen non, akoz de misye, ou pa ka kite yo mete m deyò la. Paske m konnen li kè pou non l. Ah, kote moun, èske w konprann sa m ap di a la? Paske m konnen li kè pou non l, m di, Seyè, menm si w pa ta vle pou mwen, men pou akoz de non w. Défends la cause de ton nom. Epi pandan m chita, m fin priye, vè 6 è, telefòn nan sonnen. M tande John, telefòn nan sonnen, John Joseph. Men tipikman, lè yo rele konsa, m toujou pran pòz se panyòl m ye, no speak English. In that time, I heard the Holy Spirit tell him, tell her who you are. Epi m di, this is Pastor John. Epi li di m, ou konnen ou gen 24 hours pou soti, bla, bla, bla. Epi li di, did you say you were Pastor John? M di, yes. Epi li di, I have a question k ap nwi m. E pa gen anyen a vwa sa n ap pale a la, non. But I have a question k ap nwi m. Can you help me with some answers? How can Jesus be Jesus, God and man at the same time? M di, oh, this is my wheelhouse. Ah, kote moun ki avè m la? Ah, èske gen moun ki avè m la, eh? Epi pandan m ap pale, m ap mete teyoloji atè, m di, Seyè, m fèmen bouch baka, m pa konn sa w pral fè, men se, kote moun ki avè m la, eh? 45 minit pita, n ap pale de Jezi. Pastè, pwoblèm fini. Fi a di m, let me see what I can do for you. Ah, kote moun ki avè m la, eh? Let me see what I can do for you. M pa vle ba w tout rès istwa. Men 3 zan pita, se mwen ki soti kite kay la, m achte yon pi gwo. Ann ale non, ann ale, ann ale. Les promesses de Dieu sont fidèles à sa nature. Deuxièmement, les promesses de Dieu sont scellées par un serment. M ap di sa m di la ankò. Les promesses de Dieu sont scellées par un serment. Sa m di a biblik, wi. M pral ba w vèsè a talè. Li biblik. Li sele l par un serment. Men, now, ouvè Bib ou, pran pasaj la mwen, Ebre 6, vèsè 13 a 17. Men pou m kapab mete l nan kontèks li, m ap pran kèk vèsè devan dèyè. Paske se konsa l pral fè plis sans. Ebre 6, vèsè 13 a 17. But bear with me, jan m pral pran tèks la, pou w ka wè ide k ap degaje a. Les promesses de Dieu sont scellées par un serment. Men nan la. M ap pran vèsè 16 la avan, m ap desann nan vèsè, epi m ap pran vèsè 13 la, epi m kontinye. Konprann li konsa. Ann ale. All right. Now, bon, se anglè, m te mete l an anglè la, e timoun yo te mande m anglè, epi nan efò pou anglè a, m tou pa pran kreyòl fransè a. Ann ale non. Hebrews chapter 6, verse 7. Hebrews chapter 6, verse 7, epi, all right. M ap pran vèsè m di w, ki vèsè m di w m ap pran avan? Vèsè 16 la. Ok, vèsè 16 dabò. Men sa l di, Or, les hommes jurent par celui qui est plus grand qu'eux. Et le serment est une garantie qui met fin à tous leurs différends. Sa di, lè yon moun ap fè yon pwomès pou l ka fè, wi, pou l ka mete pwa sou sa l ap pwomèt la, li sèmante devan Bondye. Kote mwen, èske mwen, kote Ayisyen, Ayisyen la? Li sèmante devan Bondye. Oubyen li rele pou loray boule l, pou sesi, sela, e l ap fè sèman. Se sa l di la. Li di, pou lòm nan, vèsè 16 la di, anglè a di, For people swear by something greater than them, Okay? In all their disputes and all to find a confirmation. Vèsè 13 la kounye a. But when God, vèsè, m sot nan 16, wi, m di kounye a, desann nan 13. Lorsque Dieu fit ses promesses, oubyen fait la promesse à Abraham, ne pouvant jurer par un plus grand que lui, paske pa gen pi gran pase l. A kote moun k avè m la, il jure par lui-même. Èske w avè m la? Avè m la? Kounye a, pran vèsè 17 la pou mwen. C'est pourquoi Dieu, voulant montrer avec plus d'évidence aux héritiers de cette promesse l'immuabilité de sa résolution, intervint par un serment. Sa Bondye fè, li fè yon pwomès, e li sèmante sou pwomès la. Lòm, lè y ap sèmante, yo sèmante sou yon otorite ki pi wo pase yo. Kòm Bondye pa gen otorite ki pi wo pase l, Bondye sèmante sou tèt li. Ah, kounye a, an giz ke ou gen yon bagay pou apiye sou pwomès la, ki se pwomès la, kounye a ou gen yon sèman tou. Ay, kote moun k avè m la? Ou pa sèlman gen pwomès la, kisa m di w genyen? Ou gen sèman. E sa fè, otè a di, pa, yes, otè a di, avèk de bagay sa yo, afin que, vèsè 18, par deux choses immuables, kisa ki immuable la? Promesse et le serment, pa vre? Il est impossible que Dieu mente. Paske si sa l di a, li pa fè l, ou ka rele l Leta. Ou ka rele l nan Leta. Paske de bagay, se de bagay ki rete enchanjab, immuab, yo pa janm chanje. Ce que sa bouche a dit, e sèman l fè a, lè w pran toulède bagay sa yo, li fin fè, li enposib pou Bondye bay manti. Èske gen moun k avè m la, hein? Because what? He promised it, and he swore on it. Ke sa l ap fè a. E sa k fè m di w, menm si se moun pou l touye. Oh, kote moun k avè m la? Menm si se moun, Pastè Kenson, pou l touye, pou l ba w lavi, pou l fè w sa l te pwomèt pou l fè a, l ap pete fyèl moun. E sa fè lè yon moun wè w, se wè l wè w. Li pa konn ki sèman k fèt sou. Ah, kote moun k avè m la, hein? Natirèlman, moun renmen gade w nan ki zòn ou soti, nan ki lekòl ou te pase. Se, kote moun k avè m la, hein? Wè, paske nou, nou pa fòt nou, nou limite. Nou pa wè sa Bondye di, nou pa wè pwomès Bondye, nou pa wè sèman Bondye. Yo wè lekòl ou t ale. Kiyès ki zanmi w? Who's your family? Oh, you live in Delray. Ou te sot Kafou, ou sot Lagonav. Kisa k bon k ka sot Lagonav? Kote moun k avè m la? Yo menm yo t al gwo kote, yo te pase gwo lekòl, ti franse yo byen chita. Kote moun k avè m la? Yo respekte les U et les I. Kote moun k avè m la? Paske sa fè, ou konprann? Yo menm pou yo, yo panse se yo ki kritè la. Yo sonje se yo, si w pa menm jan avèk yo, ou pa gen valè. Men sa k ba w valè a, se les promesses de Dieu et son serment. Èske gen moun k avè m la, avè m la? Sa k valorize w, se pa lekòl ou te pase, nan ki lakou ou te leve, kiyès ki manman w, se sa Bondye deklare sou lavi w la. M tande pafwa yo di, oh, l'homme est le produit de son environnement. No, I don't believe that. I don't believe that. Milye w ka enfliyanse w. Men monchè, m se pwodui souvrènte Bondye. Kote moun ki avè, èske gen moun ki avè m la? See, where I grew up, the neighborhood, the schools that I go to, it might influence me a bit. But sa m ye, my true identity is connected from what God said about me. Kote moun ki avè m la? E sa fè, se pa sa moun di ki deside sa m ye. Sa m ap travèse, se pa sa k detèmine sa m ye. Amen. Nan sa m ap travèse a, se pa li k non m. Sa m ye a, se sa Bondye deklare m ye a. E sa fè yè swa m te di w, sa w ye a ou sa deja, se rive l poko rive. Oh, se fèt li poko fèt. Kote moun k avè m la? Se Dye k poko bay sa pawòl pou l antre nan lavi w. Otan fikse, otan make, Dye ap pase lòd, epi siksè ap antre, biznis la ap antre, papye ap antre, maryaj la ap antre, pitit la ap antre. Kote moun k avè m la ye? Degre ap antre. Alelouya! Sa rive, m di nou m pale anpil, m pale anpil, wi. I have 11 pages. Chak jou m ekri, wi. E vant mwen pa gwo pou san rezon, non. Non, non. Les promesses de Dieu sont fidèles à sa nature. Les promesses de Dieu sont scellées par un serment. Les promesses de Dieu atterrissent toujours. Sa l di a, l ap fèt kanmenm. Pastor Kinson, sometimes, nou, gon espas de tan ki egziste ant la pwomilgasyon, lè Bondye di l ap beni w la, e lè l beni w la. Espas de tan sa a, se espas ki pi difisil. Espas ki bay pwoblèm, wi. Paske lòm nan natirèlman, m t ap di sa kot pastè Kenson avan yè, lòm nan kantitatif. Nati li, se, li wè tout bagay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. They see numbers. Things have to work in certain amount of time. I have to be married in a certain amount of time. Anfen, si l p ap marye, l pito al pran yon moun paske fò l, wè. Li pran gongon paske fò l ap mache, you know. Microwave, quick, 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 quick. Li ap pran gongon tou, wi. Epi talè, ou kòmanse kriye, oh mon Dieu, men dyab ap kraze maryaj. Men non, monchè, ou te fè yon move chwa. Maryaj te kraze depi lè ou kòmanse la. Tande, non, tande. Espas la, se yon espas ki dekourajan. Yon espas de tristès, de solitid. Men m konprann, selon Jacques Ier, pastè Kenson, ke se vle di ke li di, chers chrétiens, regardez comme un sujet de joie les diverses épreuves ke ou kapab fè fas avèk li, sachant que l'épreuve de votre foi produise la patience. Epi di, afin que, il faut que pasyans lan fè wout li, hein, afin ke ou kapab rive kote Bondye rive a, akonpli san fayi an ryen, et cetera, et cetera. Li di, espas de tan, malgre l difisil, li lou. Paske imajine ou te Joseph. Imajine ou Joseph, depi ou piti, w ap fè rèv ou chèf. M ap pale ak kèk moun la, kote mwen ka fè m la, hein? Depi ou piti, w ap fè rèv ou chèf. Ou tèlman fè rèv chèf, yo manke tou, yo fè plan pou yo pete fyèl, paske ou fè twòp rèv nan kay la. W ap nwi moun chak jou ou dòmi, ou reve ou chèf. Ou reve ou chèf sou frè w, ou reve ou chèf sou manman w ak papa w. Epi tandis que lè Bondye, lè l fin fè dènye rèv la, li pa fè okenn rèv ankò. Ou pa tande okenn rèv, non. And the Bible says ke angiz ke se chèf li chèf, tonbe nan pwi, yo vann li. Kote moun ka fè m la? Yo vann li, tonbe kay Potifa, li tonbe nan prizon. Kote moun ka fè m la, hein? But this is what the Holy Spirit taught me. Mwen se yon moun ki renmen pou Sentespri ap eksplike m the depth of a scripture. This is what the Holy Spirit taught me. I'm going to share it with you. This is what the Holy Spirit taught me. Holy Spirit taught me ke pasaj sa se yon pasaj ki nesesè. Poukisa? Paske gen bagay, lè Joseph sot lakay papa l, il était l'enfant préféré de son père. Ou konn timoun ki gate? Majorite timoun ki gate, them spoiled children, you guys know them. Them spoiled children ki pa janm fè nothing wrong yo. Anpil ladan yo se yo ki vòlè, k ap touye moun, ki asasen, because why? Yo pa janm mete disiplin sou yo paske yo renmen yo twòp, yo dolote yo anpil. And God says, no, no, kote m pral avè w la, I need to remove you from that. Oh, se gen moun ka fè la. Paske kote m pral avè w, sa m pwomèt ou a, si m leve w twò vit, as a spoiled child, you're gonna be a bad king. I wish you got it. Do you understand what I'm saying? Gade, si m leve w twò vit, menm moun p ap di bonjou. Si m pase avè w twò vit, ti legliz sa ap twò piti pou ou. Ah, kote moun ka fè m la, kote moun ka fè m la. So now I have to do the work that I need to do in you. And to do that, I need time. Not the quantity of time, but the quality of time. Now, Pastor Kenson, men sa Dye fè. Dye pran li, li fè l tonbe lakay Potifa. Lè li rive lakay Potifa, the Bible says he became a manager. Why? Because where he's going to go, he's going to need to learn to manage. He managed. Li tonbe nan prizon, yo mete l chèf prizon. He was also another manager. What kind of manager? He was a people manager. Paske lakay Potifa, he was a business manager. Nan prizon, he was a people manager Because where God is going to take him, he's going to need to be a people and a business manager. Watch this. One more thing. I'm going to show you one more, one more, one more, one more. Pastor Bob, li pa t konn lang nan. He had to learn the language. Li pa t konn sistèm nan. Li pa t konn moun yo. Fò l te pase nan prizon pou l konprann ni kouch ki bon, ni kouch ki pa bon. Paske kote l prale kòm chèf la, li bezwen gen kontwòl tout tip de moun. Oh, kote moun k avè m la, kote moun k avè m la? Bob Marley gon mizik ki di, "I don't wanna wait in vain." Some of you think because it's taking so long, you think that God has forgotten about you. You think that you are wasting your time waiting. Poko janm gen moun ki tann Bondye gaspiye tan l. Ah, kote moun k avè m la? Poko janm gen moun ki tann Bondye, sa w wè l di a, l ap ateri kanmenm. Watch this. M fini, Pastè Bob. Tande. M fini. Pastè Abner, men tout kote l tonbe, Labib deklare yon pawòl ki enpòtan. Li di, prezans Bondye te avè l. M pral ba w lòt tèks ankò. Detewonòm 2, vèsè 8. E ban m ba w egzak vèsè a. Paske m pa vle pou di, men sa Pastè John di. Detewonòm 2, 8. Se pa 2, 8, se 8, 2. I don't know. One or the other. Ann ale. Labib deklare ke Moyiz k ap fè yon diskou dadye avèk pèp la avan l ale. Epi l di, pa bliye, pandan w nan wout la, ke Dye fè w fè 40 an w ap mache dan le dezè. M ap pale a Kris, konbyen tan m di? W ap fè 40 an w ap mache. Bon, m pa wè l non. Li pa 2, 8 oubyen 8, 2? 8, 2. Chapit 8 la, pa vre? Ok. Li di, Bondye fè w fè 40 ans. Souviens-toi, mèsi, mèsi, mwen pas, pou ta pa de pastè. Alléluia. Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant konbyen tan, m di? 40 ans. Dayè, moun ki konnen ki fè katografi konprann ke li pa dwe pran tout tan sa yo. Men 40 ans se yon 40 ans ki nesesè. Kisa m di li ye? Se yon 40 ans ki sa m di nesesè. 40 ans d'années dans le désert. Afen, poukisa? Oh, gon imilite Bondye ap chache. L ap chache pou l imilye w. Ou te twò, granpè m te gon mo, l te di, doubout. Ou te twò doubout. Lè moun nan twò doubout, Bondye oblije kraze l. Why? Paske Dye pa vle leve w pou panse se edikasyon ki fè w pase, e paske w te gen bon kontak ki fè w rive, e paske w te gen konesans ki fè w rive. Sa l fè, li fè yon pakèt moun ki pa konn li, pa konn ekri, krache sou ou. Manti m ap fè, manti m ap fè. Li fè pwotestan mal konvèti, pase dwèt nan figi w, derespekte w, desann ou, epi ou la w ap soufri, tandiske w gen yon pwomès sou lavi w. Epi Dye di, m ap imilye w, m ap imilye w. Tande la, tande la. Afin de t'éprouver. It's a test. Afin de t'éprouver pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur. This is a heart check. 40 years is for God to test your heart. See, some of the stuff we're going through right now, m konnen nou, yo di nou fò nou pa soufri, pase mizè. I'm telling you, God wants to check your heart. Se sa k fè, gen bagay li met sou chemen w ki anpeche w rive vit, se pou l ka teste kè w. Pou l wè si l pa delivre w, èske w ap chite? Kote moun k avè m la? Pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur et si tu garderais ou non ses commandements. Ann ale la, vèsè 3. Il t'a humilié. Il t'a fait souffrir de la faim. Et il t'a nourri de la manne que personne, ou bien que tu ne connaissais pas, et que même ton père, tes parents, pa t janm konn manje. Li di, malgre w ap soufri nan dezè a, li still fè pwovizyon. E pwovizyon l ba w manje a, ou menm ou poko janm manje l, fanmi w poko janm manje l. Sa di, pwovizyon l ap fè pandan w nan dezè a, se yon pwovizyon ki kouvri ak gras. Kote moun k avè m la? Ah, kote moun k avè m la? E sa fè sa w ap travèse a, lòt moun li ka touye w, men ou menm, w ap reyisi kanmenm. Okontrè, w ap gra pandan w ap travèse. Lè yo gade w, yo di, oh, kòman w fè gen souri sou lèv ou? I don't know. Kòman w fè p ap touye tèt ou? I don't know. E w pa fè stroke? I don't know. E w gen lajwa? I don't know. Oh, kote moun k avè m la? Kote moun k avè m la? Kòman w fè la toujou? I don't know. pou sa w ap travèse. Kòman w fè la? I don't know, I don't know. Kòman w fè la? Ebyen, pafwa yo panse se sòt ou sòt, egare ou egare. Non, monchè. Gen bagay k ap fèt in the background. You just can't see it. I can't see it. I just believe it. Kote moun k avè m la? I just know what God said and I believe it. Kote moun k avè m la? Se pa fou m pa ta fou tou non. I just believe it. Paske moun ki fè pwomès la, se pa nenpòt moun li ye. Li fini la, wi. Tande non. Paske li te vle pou aprann que l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Vèsè 4 fini, li di, ton vêtement ne s'est point chiré, ne s'est point usé sur toi, et ton pied ne s'est point enflé. 40 an w ap mache, rad ou pa janm chire, pye w pa janm anfle. Gen moun ki t ap fou apre premye ane a, ou menm ou fè 40 an. Ay, kote moun k avè m la? Paske sa w ap travèse a, se pa madichon, se yon lekòl. Oh, kote moun lafwa m la? Moun lafwa pale la. Sa w ap travèse a, se pa yon madichon, m di w se yon lekòl. Nan lekòl sa, l ap aprann nou matirite, l ap aprann nou kite derespektan, l ap aprann nou kite di betiz. Kote moun k avè m la, eh? Ey, l ap aprann nou pou kite di betiz, l ap aprann nou pou desann, nou pou kalme yo. Se nan pasyans lan l aprann nou lapriyè. Relasyon, paske vi de priyè w te lejè. Men kounye a w bezwen l, w oblije ret sou pye. M te gon sè legliz mwen anwo a. Sè a, se yon sè, chak dimanch li batay. Li batay yon moun chak dimanch. Pastè Bob, chak dimanch li batay. E li toujou mande reyinyon komite. Lè li rive nan komite a, li di mwen, m ap kite vye legliz sa. On lè li di m sa, m di, ebyen sèvant, ale non. Ah, kote moun k avè m la? W ap gade m kwochi, o pastè pa dwe di l ale. Bon, mwen menm, m pa ka, bon, si m pa kapab ankò, fò m di l ale. M di, ebyen sèvant, ale non. Epi kounye a, lè m gade m wè chak dimanch se yon zen. M di menm se nan pakin nan l ap fè yon zen, lè sèvis fini. Epi kounye a, mwen antame yon sèvis de priyè chak samdi aprèmidi. Menm lè m nan yon maryaj, m fin fè maryaj, m achte nan machin nan pou m fè ti moman de konsekrasyon pou m ap di, Seyè, pa kite moun gade l kwochi, pa kite moun pase mal devan l, pa kite moun di l anyen, fèmen bouch li pou nou, Seyè. Paske gen vizitè k vini epi yo wè l ap fè zen an. Chak samdi, m sou jenou m. Chak samdi, m sou jenou m. Chak samdi, m sou jenou m. E lè m al devan Bondye, m di, Bondye, deplase l pou mwen non. Deplase l, deplase l. Pou pa non plen legliz, voye l non lòt. Ah, kote moun k avè m la? E gen pongongon k twòp pou w di, al jwenn yon lòt pastè. Genlè se mwen ki manke sajès, manke tanperans, al yon lòt kote. Sè Josette, la voix de l'Éternel, pandan m ap priye, tande Bondye di m, si m retire l la, ti priyè samdi aprèmidi a, m p ap jwenn li. Si m retire l la, priyè samdi yo, m p ap jwenn li nan men w. Paske priyè samdi an, se pa pou li sèlman l fèt, li fèt pou atmosfè a, li fèt pou prezidan, moun ki pral dirije sèvis la, li fèt kote moun ka, pou moun ki pral kanpe nan pòt la, li fèt pou predikatè a, li fèt pou Bondye fè kèk mirak nan mitan nou. E di son popouri k ap fèt, lesyèl pran plezi nan priyè a, sòl met on pongongon. Sa rive. Pastè Kenson, lè priyè sa vin yon abitid. Sè a rele m yon lè, li di, Pastè John, avèk anpil regrè, ou konnen m t ap chache travay, m pa ka jwenn. Monchè, m jwenn yon djòb Immokalee, m prale. Se avèk anpil tristès m prale. Epi m di sèvant, eben, Letènèl a done, Letènèl a ote. Kote moun k avè m? N avè m aswè a la? Demen swa, demen swa. Non, se wi. Non, sa tèm nan. Demen swa, si Dye vle. Wè, nou pa fini, non. Nou pale de pwomès sa. Wi. Men twa bagay m vle w sonje aswè a. Les promesses de Dieu sont fidèles à sa nature. Les promesses de Dieu sont scellées par un serment. Les promesses de Dieu atterrissent toujours. Menm si l pran tan. Habacuc 2:3. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Que le Seigneur vous bénisse.